Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, mwen konnen. E m panse ke m ap wè ansanm avèk ou pita pou nou kapab. Dakò? Apre sa, tout bagay anfòm, di m non kòman moun yo renmen. Moun yo pa pli mal? M konnen, nou la toujou ap gade, nou pran. Ba ba yo. Di m ki kote w t ale, depi m maten w pati, ou kite la, nan kay la, ou pa janm antre. M te sòti. Ki kote w t ale? M di w m te sòti, o, sa k pase w? Di m ki kote w ale? M te pati, m te pati avèk yon moun. Depi maten ou pati, men fè inè la ou pa janm tounen. M te pati, m te sòti avèk yon moun, sa k pase w? Ki bò w t ale? Lage lage kòlèt mwen. Ki bò w t ale? Ki kote w t ale? M di w m te sòti, o, sa k pase w? Di m ki kote w ale? M te pati, m te pati avèk yon moun. Depi maten ou pati, men fè inè la ou pa janm tounen. M te pati, m te sòti avèk yon moun, sa k pase w? Ki bò w t ale? Lage lage kòlèt mwen. Ki bò w t ale? Yo. Wi, m gen dwa mande w kont. Lage kòlèt mwen, m di w. M gen dwa mande w kont. Non, m pa mande w kont. Ou vle m ba w kalòt? Non. Tout sa renmen non, men. M te pati avèk yon moun, mwen di w. A ki moun m te pati? Pakèt moun k ap fè bri deyò a, fè bri tout la. Wi, m gen dwa mande w kont. Lage kòlèt mwen, m di w. M gen dwa mande w kont. Non, m pa mande w kont. Ou vle m ba w kalòt? Non. Lage kòlèt mwen. Lage kòlèt mwen, m di w. Di m kote w sòti. M te pati avèk yon moun, mwen di w. A ki moun m te pati a? Pouki w ap mande m kont sa? Di m kote w sòti. Poukisa w ap mande m kont? Lage kòlèt mwen. Lage kòlèt mwen, m di w. Lage kòlèt mwen. Non, m pa mande w kont. Ou vle m ba w kalòt? Non. Lage kòlèt mwen. Lage kòlèt mwen, m di w. Lage kòlèt mwen. Oh, sa k ap pase la konsa w pase? Hein? Ou pa janm antre. Mwen di w ke m te sòti avèk yon moun. Talè, kite m pale. M te sòti avèk yon moun, m te pati. Oye, kite m pale. Oye, po. Kite m pale. Tout tan la nou anpeche m dòmi lakay mwen la, hein? Depi m maten pati, pa janm antre non. Non, non vwazen, e pa fòt nou, e pa fòt mwen, se li menm ki kòz sa. Tout tan diskisyon, diskisyon, diskisyon. Non, nou pa fè diskisyon. Ou pa ka dòmi. Se fè lajounen, fè bri, fè tout lajounen, se si bò isi. Ay, fò m leve pou m wè kisa k ap fè kont linèt mwen. M leve m wè kisa k ap fè bri sa la. Pase tout lajounen se timoun n ap dòmi. Esa gente no entiende. Si el niño está durmiendo, ¿por qué está haciendo esa bulla? Para que se levanta el niño. Mwen wè kisa k gen deyò a la. Oh, pitit gason m. Papa. Sa k pase deyò a la menm? Monchè, m pa ka konprann non. Moun yo enpeche m dòmi la, papa. Enpeche m pale nan telefòn. Men pa ti bwa la, de esta mañana, el niño está durmiendo en la cama. Pero esa gente hace una bulla, anpil bri dans la cabeza de Dios. Men pou pakèt bri sa, Nicolas, se ou menm sèlman ki la. Kisa pou fè? Se pou mete yo la non sa. Talè cheri m ap rele w. M pa ka konprann non papa. Ou pa ka konprann? Non, moun yo enpeche m dòmi la, papa. Pitit la pa ka. Men Nicolas, ban m di w, se ou k premye pitit gason mwen. Se ou k pou mete yo la nan lakou a, paske nan peyi etranje ou ye. Papa, ou konnen m se yon moun san m gate pou nenpòt bagay. Pito w soti w al pale avèk moun yo, olye se mwen menm. Pito alèkile la, timoun nan pa ka dòmi. Se pale anpil. Diskisyon fòma nèg sa pa janm pa nan diskisyon. Se chache pwoblèm pou mwen mesye. Depi yo konn kiyès m ye papa. Depi yo kite m nève la e mwen ki konn sa m ap fè yo deyò a la. Men tout sa la, men ti bout glas la la. Yo ta pran yo ta ranje li. Mi señora tiene problema. Oye, oye, po, me háblame español, háblame creole. No, pero yo puedo hablar español contigo, ¿qué? ¿Qué pasó? Señor, me pale kreyòl, w ap pale español. No, no, no. Cállate la boca. Cállate. No, no, yo no tengo otra mujer. Se ou k ap wè l, se ou k ap wè l. Mira, yo tengo el niño está durmiendo. Pero usted y dos y son tres. No, yo no. Haciendo bulla en la cabeza. Entonces tú quieres que yo llame al carabinero para que agarre a ustedes y llevarlo preso. Oye, po. M regle bagay madanm mwen, ou pa dwe met bouch ladan. M ap regle bagay madanm ou. Se pa sa. Soti, soti. E lòt fanm ou gen sou li, gen lòt fanm sou li. Ban m di w bagay, ban m fè nou la rezon. Ban m fè nou la rezon. Fèmen dyòl ou. Ban m fè nou la rezon. Nou pa ka se nan peyi etranje. Fèmen dyòl ou menm. Nou pa ka nan peyi etranje. Pou nan peyi fè bri, fè bri. Atò menm gen ti pitit sa la. Se yon ti pitit malad li ye. Ti pitit la pa fout ka dòmi non, salopri. E lòt m ap vin met nan lakou la wi. Nou fout kite peyi nou. Nou abitye pou nou fè kang nan peyi nou. Kou nou fout rive nan peyi latranj. Nou pa, se pou nou te, se nou 3 ki pa bon. Betty, pran pitit la pou mwen. Kòman m pa bon an? Pran pitit la pou mwen. Bon m vin met lòd nan dezòd nou pa bon. Pran pitit la pou mwen. Se pa sa pou Ki lang w ap pale la? Esa es mi cosa personal, tú no tienes que meter. Nou kapab pale. Se wazon m ye, ou pa Bon mezanmi, sa k gen isi a la? Nou enpeche m dòmi nan kay isi a, mesye. E pa ou menm sèlman, misye. Talè n ap konnen. Nou chita la, n ap fè yon pakèt bri nan kay isi a, mesye. Timoun nan yo leve. Hein? Nou tout la, wè, nou konn sa k ap gen la talè. Yo estoy hablando con mi mujer. Se m nan sa avè yo chita ap fè bri anndan men. An wè sa k ap gen la. An wè. An wè. Hein? Fou. Hein? Hein? Kouman se m nan sa avè w? Woy, sa m pa tande anyen nan sa. On dezyèm moun ta pran. Sa m pa tande. Sa pa tonbe. Hein? Sa pa tonbe. Pase kite. Men pitit nou, papa. Men pitit nou, men pitit nou, men pitit nou. Gade granmoun nan. Pa isi a. Fò m ta jwenn solisyon isi a. Se vre men moun yo frekan menn. Moun yo. Nan gèt touye papa m.